Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Yes, sa n ap gade la a, se espas kote mesye yo ap kraze pou yo kapab rekonstwi wout ki soti andedan Vilfranch e pou soti sou wout nasyonal la, Pòdepè Jan Rabèl la. Ok, e se materyèl yo, sa se enpe nan materyèl yo k ap travay, se yo menm ki poze yo la, y ap jis ap koupe, koupe ranblè pou kapab mete. Pi devan m pral fè yon lòt ti bout videyo ankò pou m ka montre nou kòman bagay yo ye anplis e konsènan de travay la. M panse e nou kapab gade kòman sa ye, men se pa espas èpòt la. Y ap fè wout la avan pou soti, mete ranblè, epi tou pou yo ka gen yon wout ki nòmal. Pase. Sa se wout la. Sa se wout la. Ok. Sa k ap vini la, se yonn nan kamyon yo. Sa se yonn nan kamyon k ap chaye ranblè yo k ap vini la. Ok. Sa se yonn nan kamyon yo. Pa gen pwoblèm. N ap vanse ankò. Yes, sa se antre a. Sa se rantre a ke li ye, wi. Wè, sa se rantre Vilfranch la, men pòtay la, pòtay la ouvri. Wè la, gentan genyen ranblè. Se ke wout la bèl la. Se ke wout la bèl. E pandan ke n ap desann, n ap desann toujou pou ke ou kapab wè kòman li ye. M panse travay la ap bèl. Yon lè konsa l ap bèl anpil. Ok. Kounye a la, men wout la, mwen menm m deja kite, m deja kite pòtay la. Ok, m deja kite pòtay la. Si m vire ankò, n ap wè, n ap wè pòtay la. Ok. Isi a se kote bako a li menm li gentan pase, li foule. E sa a te gentan wouze, kounye a li foule. Ok. Pwent sa a se kote k wouze deja. Bako a li menm li te gentan foule, men yo kanpe lòt bò a la. Ok, yo kanpe lòt bò a la. Wè, eseye gade. Se kanpe. Pa konnen l ap manje oubyen sa l ap fè. Men se li menm k ap foule. Ok. Sa se ti imaj sa yo ap bon pou nou. Nou kapab wè yo. Enben pa gen pwoblèm. Se sa l ye. Nou kapab wè kòman wout la ye. E se desann mwen menm m ap pote desann. M ap pote desann la. Wè. Tout zòn sa li menm li gentan pran ranblè. Li gentan pran ranblè. Ok, nou wè kòman l ye. Bò yo koupe. E y ap travay. Mesye yo ap travay la. Malgre machin yo ap wouze, gen kote y ap wouze, epi tou y ap foule. M panse se travay Vilfranch la sa. E nou jis ap pran kèk ti imaj pou nou ka montre w malgre van an rèd. Van an rèd, men nou panse konprann. Ok, sa se wout k ale bò Aleki a. Sa se wout ki ale bò Aleki nan èpòt la. Sifas sa, se sifas èpòt la. Sa se sifas èpòt la. Vire. Nou menm nou deja vire pou nou ka vini. M ap gade machin nan ankò, men yon lòt kamyon k ap vini anlè. K ap vini e k ap sot depoze ranblè. Kounye a nou deja nan wout pou nou monte, pou nou soti devan lekòl la, nouvo lise a. Ok, m panse se yon bèl travay. An nou gade bagay sa, se rès pwent wout la toujou. Se menm pwent wout la. Alò, se kouri n ap kouri jan ke n di w la, n ap vanse pou pi devan. A chak fwa nou rive yon kote, nou pran yon ti bout pou nou kapab montre w. Ok, sa nèt li gen ranblè sou li. Sa vle di ke la, depi w wè bagay yo fin bon talè la, e yo ta fin mete tout ranblè a pou soti sou wout ki soti Jan Rabèl Pòdepè a. Ou menm k ap bezwen antre Vilfranch, ou p ap gen pwoblèm sa. Ou p ap gen pwoblèm pou antre, labou pa ka bare w. Ok. Paske yo deja mete yon so sou li. Jis pou nou kapab sikile. Ok moun yo. Pa gen pwoblèm. Sa se machin ki ap wouze a. Sa se machin k ap wouze a. E k ap wouze wout la pou yo kapab foule li. Ok. Sa se machin k ap wouze wout la. Konprann? Mesye kite travay li wi. Li poze l. Pale a madanm li nan telefòn. Ok. Se dènye pwent wout la sa. Kote ranblè a rive a. Se ke yo poko mete ranblè toujou non. La, se dènye kote yo rive ak ranblè a. Si n ap gade, sa se dènye baz ranblè yo mete a. Ok. Kounya la, nou gentan kite kote ki gentan pwòp la. Sa se rès wout yo te kraze ki poko mete anyen. Ebyen ok, m panse nou kapab konprann. Dakò. Bon.